An gran jan, 3 G. E menm jan an tou m ap di ou menm a Jimix e tout Hervé, mèsi pou tout sa nou fè. Nou kapab ede mwen menm avèk Tiyo k ap kenbe pou nou toujou trase yon egzanp pou tout jèn k ap vini yo nan sa nou aprann nou. Mwen soti Leyogàn nan bitasyon Lakoulè 3 Zakanj. M espere pa twò lontan ni Jimix ni Brenel nou tout nou gen pou n ale Leyogàn pou n al kontinye sèvis la paske li pa rete yon sèl kote toutan nou ranmase tout eskòt la. Ayiti ap gen plis fòs e konsa tou vodou ap rive pi wo. M kriye yon gwo kout ayibobo awochè nago e asawo pou nou tout. Mèsi. Ayibobo pou sa, ayibobo pou sa, se sa. Mèsi, mèsi, mèsi. Enterè, nou tande kote l sòti nan Leyogàn, k ap viv nan Pidòje, bon, se sa ke li swete pou gwoup sa a, vodouyizan avèk ougan sa yo a, ki vin pote tèt yo. Bon, tout anperè sa yo vin fè yon sèl anba perisil lan, lè ke pou n al jwenn yo nan Leyogàn tou pou n fè yon sèl, pou n met tèt nou ansanm, pou n monte yon sèl veyikil.